Voilà, mesdames, messieurs, bonjour et bienvenue sur baskonpa.com. Ici c'est Berdy. On a avec nous l'ingénieur Mario Fazil, mesye ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou de yon liv ke li genyen ki fèk sòti la. Sensèman, Mario pale ansanm avè m de liv la, nou t ap gade l talè a tou. Yon liv ki sanse deja rive sou nou. An nou kite misye pale de liv la li menm. Ebyen kesyon, kisa l gen a offrir? Mario, bonjour et bienvenue sur baskonpa.com. Bon, Berdy, nou ap pwofite moman pou n salye l, pou n salye tout oditè yo e tout moun ki pral tande entèvyou sa a. Ok, enjenyè a, se gen yon liv ou sanse ou menm ki ekri. Nou gen yon ide de li, e sensèman ide a rive sou mwen big time. Pale nou non, di nou, ki rezon ki fè yon moun sipoze ale achte liv ou sa a? Ok, liv sa a ke mwen ekri a, se pa yon liv tankou tout liv. Ok. Se yon liv ke mwen ekri kote ke mwen adrese pwoblèm an Ayiti. Ok. Le problème de la faim en Haïti, mwen adrese pwoblèm nan, mwen pote des solutions, men ce sont des solutions ki feasible. Se pa des solutions kòmsi ou sèlman di l men li pa ka fèt. Ok. Men ce sont des solutions ki pa mande kòb vrèman pou fèt. An nou kòmanse, an nou kòmanse pa mansyone non liv la. Mwen kwè se yon liv ki vini nan de vèsyon. Ou mèt ban nou non an. Ok, vèsyon anglèz la se sous le titre de Ways to Conquer Hunger. Ok. E fransèz la se Les moyens de vaincre la faim. Ok. Monchè, m konnen anpil moun ap di kèt, men se Baz Konpa misye, men Bèdi ap pale de liv. Di nou non, ou t ap pale nou talè a de non sèlman sa ki di, men ou pran dè zide, ou gen dè zide ou menm, e kijan nou kapab aplike l e mete yo an pratik. Fon ti pale nou. Well, youn nan rezon ke m panse ke liv sa a, ke w nan mizik, kèlkeswa moun ke w ye a, depi w se yon Ayisyen ke w ye, ou ta, ou gen yon devwa pou w gen liv sa a non sèlman lakay ou, e ke bi prensipal liv la se pa pou isit ke l ye. Ok. Se yon liv ke moun kab achte pou voye l Ayiti, men voye l nan lekòl kote w te ye. Ok. Olye ke w voye yon sak mayi, yon sak mayi, oubyen yon sak diri fè lekòl la kado oubyen fè yon seri de bagay, voye l nan lekòl as a reading book. Ok. Ke elèv yo kapab use li. Si yo vle use vèsyon fransèz la, w ba yo l, anglèz la, w ba yo l, men se nan lekòl la. Paske nou retwouve ke gon mantalite ki ta sipoze chanje. Paske si n ap gade Sendomeng avèk an peyi Dayiti, de peyi ki sou menm il, gon grann diferans. Ok. Èske nou ka rete chak jou pou n ap plenyen ke Sendomeng better ke nou menm pandan ke se nou menm ki t ap mennen oparavan? Fò ke se konpòtman an, se mantalite a pou chanje. E liv sa a se youn nan travay ke m pral fè. Pandan ke l ap fè d'une pierre deux coups, l ap pwomote, l ap fè yon jan pou l dedwi fen ki gen an Ayiti a, d'une façon rationnelle. Nou konnen se yon liv, ou pa ka ban nou twòp detay. Ok. Ban nou yon egzanp. Lè w pale de pou elimine lafen, ban nou yon vwa tankou w ka kòmanse epi ke liv la li menm bay yon mach a swiv. Well, nan liv la, mwen devlope 3 pwen. Premyè la se reforestation. Ok. Dezyèm nan se small business factory. Ok. Twazyèm nan se school motivation. Now, an nou pale de reforestation nan. Ok. Kòm nou sonje ke title liv la se Les moyens de vaincre la faim. Se pa reforestation ke li ye. Now, sa k fè m di sa pase, paske nan pati reforestation nan, mwen pran yon egzanp tankou sugar cane, ke mwen pale de li anpil, paske an Ayiti nou gen yon pwoblèm. Lè gaz monte, tout pwodui monte, e lè pwodui a monte, li pa desann. Se si. Now, mwen di ke èske nou kapab fè etanòl avèk sugar cane nan? E se pa yon bagay ki mande yon pakèt manpower, ki mande anpil kòb pou nou pwodui l. M panse ke sugar cane nan li ka ba nou, kòm mwen pale de li, piske se yon pwodui ki pran less from planting to harvest less than one year, si nou kiltive plant sa nan yon large scale, nou kapab itilize l pou nou, lè gaz la monte, e pou nou use un peu etanòl, pou nou, afin ke pri a pa al monte sur le marché. Paske chak fwa l monte, se pèp la, se malere yo, se peyi a ki vin soufri de li. So, pwen mwen la, se ke atravè liv sa, gen mwayen pou nou menm antank Ayisyen, tankou Ayiti jan pri gaz ap monte tèt nèg la, gen mwayen pou bay, paske gen anpil liv, fò m di w sa sensèman, dèfwa title a di w yon bagay epi lè w rantre w li liv la epi w di kèt men, misye pa twò ban m anyen la. Liv sa gen detay ladan l. Yeah. Ok. Kisa k pouse w a fè yon liv konsa? Se si nou konnen gen de depans, gen. Sa k fè w met kòb ou pou fè yon liv konsa? Well, youn nan rezon k fè m te fè liv la, se aprè seyism lan ki te pase ann Ayiti la, answit aprè dlo ki te pase Gonayiv la. Se sa. M gen de zanmi ki nan travay mwen ki t ap pale avè mwen, mande mwen, well, sa k ap pase ann Ayiti konsa? M di, well, kòm nou wè li, bagay yo prale de mal an pi. Epi zanmi an mande m, kisa w ka fè? M di, bon, m pa ka fè anyen, m pa ka nan politik e m pa politisyen. Li di m, wè, gen bagay ou ka fè, piske w se yon syantis, ou se yon chèchè, gen bagay ou ka fè. Then kounye a mwen vin panse e mwen design yon seri de stove oven ki ka itilize sandivòl. Sandivòl, ok. Now, ki rezon k fè m te fè l? Se paske m konnen ke pwoblèm Ayiti a se pyebwa k ap koupe, e pyebwa ap koupe chak jou. Pou nou konpanse sa, mwen wè ke si nou gen yon stove oven ki ka itilize sandivòl, menm lè gen moun ki pral di, ok, pa gen kouran ann Ayiti, men menm lè nou gen kouran pou 2, 3 zèdtan, men stove la kapab bouyi pwa, gon ta de bagay ki ka fèt, dèfò se lès pyebwa k ap koupe. Stove sa, kòman ide sa? Èske se yon bagay ki sanse ou mete an pratik? Èske se yon bagay ki, nan ki pwen sa ye? Non, m fè, m gen specification yo, m te kòmanse l. Paske m gen yon avoka ke m te pale avèk li lè m ta pral patante l. Kòm kòb la, li te vrèman egzòbitan. So nou sèlman pale sa, se yonn nan egzanp kote ke ou te kòmanse a, ok, a lanse liv sa. Men, koulye a, liv sa, ki kote n ap jwenn li? E èske finalman, pou konbyen kòb li koute? E di nou non. Ok, liv sa, li an koulè. Franse a avèk angle a, se menm pri yo ye, 32 dola. Ok. Men si moun achte l an, si moun achte 10, tankou ou achte l pa 10, pa 25, 50, 75, 100, 1000, gen yon pri a chak. E a chak volim sa yo gen yon pri. Ok. E lè w achte plis, ou peye mwens. So, dèfò, kòm mwen te di oparavan, goal la se pa gen yon liv pou li, men se genyen l pou voye ann Ayiti. E lè w ap voye l ann Ayiti, se pa yon sèl, se yon number, at least lè w voye l nan yon lekòl. E ou konnen ke nan 5, 10 an, gen yon mantalite k ap chanje. Ok. Yon moun k ap tande, ou pale de achte liv sa a, voye ann Ayiti. Yon moun k ap tande, di nou ki rezon k fè moun sa a oblije depanse 30 dola ou moun nan ka di, bon, ban m mete yon 200 dola yon kote m achte yon valè. Ban, di nou. Well, youn nan rezon yo se paske gen de misyonè ki al ann Ayiti, ki ann Ayiti depi byen byen de tan, k ap fè de travay. Ok. Men m te twouve ke liv sa a te ka sèvi yo yon tools. Ok. E yon tools ki ka pèmèt yo mezire travay ke y ap fè yo. Paske w ap di ke apre tout tan sa a, gen de òganizasyon ki la sou teren an k ap travay nan yon seri de branch, men apre tout tan, lè w gade, pa gen anyen k fèt. Ok. Men avèk yon liv konsa, y ap fè plis de travay e y ap gen aksè pou yo mezire sa yo fè a avèk mwen dajan. Ok. Dòt kesyon, èske liv ou a, ou konnen gen kèk bagay ou ka toujou gen ide a, ide a la, men san patisipasyon ou, nou ta kapab di enplikasyon Leta, se pa twòp ki ka fèt. Èske genyen de direksyon kote ke yon senp sitwayen ka nèke fin li liv la, li di bon, men kisa m ka fè nan zòn bò lakay mwen, men kisa m ka fè nan lakou lakay mwen tou, pou amelyore yon sitiyasyon. Èske se yon bagay ki pral mande des asistans nan nivo Leta, osnon èske se yon bagay m ka deside al ann Ayiti, m di bon, ban m aplike, ban m aplike yon bagay ke m te jwenn nan liv misye a? Well, di nou. Kòm mwen te di deja, m pa esplike w sa. Se yon bagay ki klè ke liv la, li kab, nan full scale li, nou kab kouvri tout peyi a. Ok. Men nan small scale, any sitwayen, kèlkeswa yon pè de fanmi, yon gwoup dòganizasyon, ann di ke kèlkeswa gwoup dòganizasyon, Ok. yo kapab enplimante pwojè a. Ok. Men pwojè sa a pral enplimante as a small scale. Bien sûr. Men si se gouvèneman k ap fè l, l ap kouvri tout peyi a. E ke tout bagay yo, ki diferans li pral genyen, se plis de tan ke l ap pran. Lè se small scale, l ap pran plis de tan pou wè yon solisyon valab. Se sûr. Men si se yon gouvèneman, men youn nan rezon ke m pa renmen se gouvèneman k al fè l, paske lè youn ale, lòt la tounen, sa k te kòmanse la p ap fini. Ok. Se sa k fè ke m ta vle mantalite a rann li aksesib. Pou rann li pli fasil pou ke gouvènman chanje pou toujou gon kontinite. Gen yon kontinite. Ok, ok. Èske yon liv konsa, li sèlman pou yon moun k ap viv ann Ayiti, ou kapab li kon bagay, oswa, pa egzanp, nou menm, mwen menm k ap viv isi, m gen lakay mwen, m santi gen, èske gen bagay pou mwen ladan, m ka pran pou m di bon, m pral aplike lakay mwen? Of course, paske m pale de organic food. E m pale yon seri de benefit ki genyen lè w manje organic food. Ok. Gen yon seri de food ke n ap achte. Pou nou menm, nou panse se the best of the best. Men, lè food sa a ok, si l pa òganik, ok, se food ke l ye. Men si se yon food òganik li ye, li gen yon pakèt diferans avèk yon food ki òganik. So, sa vle di, kisa m vle di pa la? Mwen pwomote organic food la. Se benefis sa, lè yon moun li l, ou pral wè tout diferans ki genyen yo, kòm tan an jan limite, m pa ka defini l. Se tankou gon sòt dedikasyon an tèm de menm fason ou ka manje. Yes, byen si. Paske gon bagay ki klè, ou pral di ke, a sa l ap pale la, menm mesye enjenyè Frazil ap pale de organic food. Men fò w konnen ke ou ka manje yon sèl bagay jodi a la, efè ke l ka vin fè sou ou nan 4, 5 an, si w pa t manje li, li pa t ap fè l sou ou. E ou pral wè kòb ou pral depanse pou sa ke w pa t fè a, ou pral wè. Si w te pran mezi sa yo dès le départ, ou te ka petèt save. Excellent. Excellent. Enjenyè Mario, se yon plezi. Èske nenpòt moun k ap gade w, gen yon bagay nou mande w poze w la, w ta renmen fè moun konprann e eksplike avan nou fini entèvyou sa, kisa l ta ye menm? Well, youn nan bagay ke m ta renmen tout moun konprann, m ta renmen fè tout moun konprann ke pwoblèm Ayiti a se pa pwoblèm yon moun ke l ye. Se pwoblèm nou, se pwoblèm pa nou, e solisyon an dwe sòti pa nou menm. Se pa paske ou isit ou di ke a m pa kè de Ayiti, se voye kòb bay moun sa ou pral rezoud pwoblèm nou. Nou gen konbyen tan ke n ap fè l, solisyon nou pa janm jwenn yon solisyon. Men m believe ke si nou fè akizisyon de liv sa, nou voye l an Ayiti, gen yon konpòteman k ap chanje, gen yon mantalite k ap chanje, men nan yon nonb de tan ki pa twò long, n ap ka wè yon diferans. Ok. Avan nou fini, ann nou raple moun yo kisa tit liv la ye. Tit la, li gen de vèsyon, yon vèsyon fransèz e yon vèsyon anglèz. An anglè a se Les moyens de vaincre la faim, an Ways to Conquer Hunger, e fransè a se Les moyens de vaincre la faim. Enjenyè Mario, se te yon plezi. Baz Konpa. Wi, wi, kote yo ka jwenn li? An nou Liv sa, l ap nan libreri e li pral available nan Amazon e d'autres bookstore. Men pou kounye a, yo kapab kontakte m nan conquerhunger@yahoo.com or conquerhunger@gmail.com or yo ka rele m nan 305 502 44 10. Ok. An nou rebay non an, non an ankò pou anpil moun k ap gade konnen se Enjenyè Mario Frazil. Ok. Monchè, se te yon plezi. Baz Konpa remèsye w epi n ap kontinye fè travay la. Ok, mèsi. Kenbe la, ou fè l. Sa rete yon plezi, Berdy. Ou fè l, ou fè l.